Li pale kòmsi, li pale kòmsi se te li menm ki te mèt la. E poutan, se te yon anvwaye ke l te ye. Se te yon malika de yon èt pi wo. Ebyen, se menm jan ak yon lwa dantò, Ogou Danmbala Sibi. Ebyen, mwen ta renmen nou konprann, se toujou èt ki pi pre nou an ka rantre an kontak avèk nou, sitou lè nou an repo. Mwen di, lè nou an repo. Enben, mwen pa vle di dòmi non, lè nou an repo. Paske ou gen dwa p ap dòmi, yon lwa rantre an kontak avèk ou. Paske gen anpil moun, dèfwa ou konn wè moun nan chita, epi pandan moun nan chita ou di, moun nan li menm, ou wè, sibitman, ou wè moun nan e lanse yon pawòl avèk ou. E lè sa w ap poze tèt ou kesyon, ou di bon, m pa t pataje bagay avèk pèsòn, pou m ta di se yon moun ki vin di entèl sa, pou entèl ta vin repete m sa. Kòman entèl fè konnen? Enben, dèfwa gen de espri ki manifeste avèk yon moun, menm lè je l kale, epi l ap kominike ansanm avèk espri a. Il sifi ke kò a li menm, li gen repo. Enben, mwen panse, e, mwen pale piti, n ap jwenn rès ti koze mistik, ezoterik sa ankò nan men m. M ap di nou, avan m kite nou, mwen swete ke n pran swen pou n konprann egzateman tout vèsyon ke m pataje ansanm avèk nou. E m panse y ap itil nou. Ou menm ki se yon vodouyizan, ou menm ki di w ap sèvi, ou menm ki di w ap sèvi mistik, ou menm ki di w anndan vodou a, li enpòtan pou ke w kapab aprann enpe kisa ki vodou, kisa ki mistik. E w ap jwenn tou gen anpil moun ki pè lwa ki rele Danmbala a tou. Avan m ale, m kapab fè yon ti rapèl pou nou. Sa vle di, kisa Danmbala li menm li reprezante pou nou anndan vodou a? Enben, e lwa Danmbala a, li se premye espri ki te reveye dan la matyè premye. Sa vle di, espri ki te fè aparisyon l nan inivè a. E se li menm kretyen yo rele Yave. E se li mizilman yo rele Ala. Elatriye. Enben, nou menm ki nan vodou, nou rele l Danmbala Wedo. Nou rele l Olowoum. Enben, lè w di dan, Dan vle di Dye, Bala vle di vi. Kidonk, Danmbala vle di Dye de la vi. Lwa sa a, li se yon lwa ki pi anpil. Li pa melanje ak salte. Ni li pa melanje ak bri. E se sa ke w ap wè nan nenpòt seremoni kote y ap entèpele Danmbala, w ap wè gen kèk bagay yo toujou entèdi pou asistan yo prezante nan mitan kote y ap fè entèpelasyon lwa Danmbala sa a. Ebyen nou kapab di Danmbala li menm li manifeste sou fòm yon koulèv ke tout moun konnen. Paske li se senbòl de la gerizon e de lentèlijans. Lwa sa a, nou kapab di, e se li ki kreye medsen modèn nou konnen jodi a. Se sa k fè w ap remake nan tout lopital, lè n ap antre, n ap wè yon senbòl, senbòl la, senbòl de koulèv la, ki se de koulèv ki anwole sou yon kolòn vètebral. Sa vle di, e nou kapab di sa adwat la, se Danmbala Wedo. E sa agoch la, se Ayida Wedo, ki se la fam de Danbala. E koulè lwa Danmbala a, se blan epi vè. Li manje ze ak farin, li bwè siwo dòja, li manje gato blan, pijon blan, kòk blan. E li se yon lwa ki renmen pafen anpil. Jou lwa sa a se dimanch, se jedi. Donk li soti nan eskòt fanmi ki gen plizyè lòt lwa pa egzanp, Danmbala Zeklè, Papa Pyè, Danmbala, Danmbala Miwa, elatriye. Sa vle di lwa sa a se yon potorik lwa, se yon poto mitan, se tout yon rasin pou nou menm jodi a. Nou menm ankò ki gen yon gwo lwa ki se kouzen Azaka Mede. Nou kapab souvan wè nan senbòl ki prezante kouzen nou an, yon pip nan bouch li. But, se kisa, se kisa pip kouzen an li menm li ye? Se kisa pip kouzen an li menm li ye? Enben nou kapab di pip la se yon siy de pè. Si ou depoze pip lakay ou, oubyen nan dyakout ou, ou santi w boulvèse, ou remake gen moun ki ap anmède w, danti ap ba w pwoblèm, malfektè enpoze w viv, lamizè ap fè w lagè, maladi ap nwi w, nan kèlkeswa boulvès ou ye a, nan kèlkeswa gè ou ye a, depi w bezwen lapè, rale pip ou, mete tabak ladan l, ou met dife, sa vle di, ou mande lapè, ou fini ak tout zizani. Endyen Damerik yo, yo konn rele l kalimèt. Apre lagè, yo rale kalimèt yo, yo pataje ak ènmi yo. Yo antere tout zam. Pip la li menm li se senbòl lapè. Pip la se yon bagay sakre. Ou pa ka met pip bò bouch ou pou w ap chache moun kont. Djakout ou pa ka gen pip. Djakout ou pa ka gen pip. Ok Djakout ou pa ka gen pip pou wap fè malfektè anmède moun. Depi ou met pip ou lakay ou sè ke ou mande divinite yo lapè. Lwa Zaka Mede an se yon lwa ki fè pati 21 nansyon Matinik Djoumba. Li se lwa ki fè pati lanati an e li jwe yon gran wòl nan vodou an. San lwa sa a, yo p ap manje. E se gras ak lwa sa a ki fè yo kapab bay tout lwa yo nèt manje. Se sa ki fè yo rele li minis Zaka ou a Zaka Mede. Paske li jwe yon gwo wòl nan vodou a. Lwa sa a, Se yon lwa ki fè anpil bagay. Kòm egzanp, li fè komès byen, li fè ou travay byen. Nan vodou an, li mache ak anpil lòt lwa ki se Ayizan, li mache a Dantò, li mache a Agawou, li mache a Gede. Sa vle di, chak lakou sèvi lwa sa diferan e yo monte djakout li diferan selon regleman lakou a. Lwa Zaka Mede a, Li manje tout sa ki soti. Lwa Zaka Mede a, li, Lwa Zaka Mede an, Lwa Zaka Mede an, manje tout sa ki soti nan latè. Li renmen manje tchaka anpil, sitou ak afriba, vyann sale ak pye ak anndan bèt sale. Lwa sa renmen bwè bwason ki tranpe, ki fè ak tafya. Fòk li gen on boutèy ki fèt yonn ak lanni, yonn ak kòs, yonn ak asosi. Li renmen bwè ni kafe dous, ni kafe amè, chokola ak lèt ki bouyi ak kanèl ak anetwale. Li renmen manje nan kwiy oubyen sou fèy bannann. Li renmen djakout li fèt ak mayi griye, wowoli, pistach griye, sanmsanm, epi fè ou on ponyen diri, pwa, mayi, pitimi, ak tout de angren ki kapab plante. Sa vle di ak tout sòt kalite angren ki kapab plante. Ou menm ki gon djakout kouzen ke ou ta renmen monte, ou kapab monte li avèk mayi griye, ou kapab monte l a wowoli, ou kapab monte l a pistach griye, ou kapab monte l a sanmsanm, epi ou fè on ponyen diri, on ponyen pwa, mayi, pitimi ak tout sòt de angren ki kapab plante. Azaka toujou ak djakout li byen ranje ak rafòl se se pèt li paske li toujou sou travay. Li renmen pou mete tabak. Li renmen pou mete tabak, poud tabak, pip pou li nan djakout li. Li sèvi ak mouchwa tankou koulè ble, koulè wouj, koulè vèt. Li mete sou li karabela ak abako, sa vle di ki se gwo ble a pou kouzen. Rad karabela ak rikrak la, bouton bwa a epi 2 pòch devan pou kouzen. Kouzen ak kouzin, se yo ki fè konbit ak kòve nan jaden. Kouzin konn rèn drapo konbit osi. Azaka li bon nan ba ou bon travay, bon biznis e li fè ou fè kòb pou fè dans pou tout lòt lwa yo. Azaka li ede ou nan lavi ou osi pou pa janm pòv. E se sa ki fè li mache ak Dantò e li mache ak Ayizan. Nou kapab di chak lakou sèvi lwa sa a nan jan pa yo. Gen se Zaka, gen se Azaka Mede, gen se Azaka Krib, gen se Azaka Tonè. Enben nou kriye alaso! Alaso! Pou nou tout ki pral gen pou viv videyo sa a. E li enpòtan pou nou konnen egzakteman filozofi vodou an. Ki sa li ye? Li enpòtan pou nou konnen filozofi vodou an se ki sa li ye. Paske jodi a se pa sèlman ap itilize yon seri de resèt pou n fè vodou, pou n fè mistik. Men gen yon seri de bagay anndan mistik, anndan vodou, li enpòtan pou n konnen yo. Paske vodou se yon lekòl. Vodou se dekonnen pou konnen. Vodou se mete w nan ran tout moun yo, epi pou w ap achte konnen nan men yo. Filozofi vodou a kisa l ye? Ebyen, li se tout kesyon, tout refleksyon, epi tout diskisyon ke kamit yo fè sou plas yo, sou wòl yo nan egzistans lan. Kòm moun k ap viv sou tè a, yo toujou ap chache konnen ki sans lavi a, epi poukisa yo la. Sou kisa filozofi vodou a li menm li kanpe? Filozofi vodou a kanpe sou 4 pye ki se, globalism, imanism, kominotarism, respè pou grandèt yo. Sou kisa filozofi vodou a kanpe? Filozofi vodou a kanpe sou 4 pye ki se, globalism, imanism, kominotarism, respè pou grandèt yo. Yon ti eksplikasyon sou chak pye ki mete filozofi vodou a kanpe. Pa egzanp, lè w di globalism, globalism lan, li menm, se yon ansanm mòd de panse ak refleksyon nan tout diskisyon kamit yo ki admèt ke tout sa ki sou tè fè yon sèl. Sa vle di, kit se moun yo, kit se bèt yo, kit se plant yo, kit se tè a, kit se dlo a, kit se van an, kit se dife a, nou tout fè youn. Kidonk, nou dwe viv nan amoni avèk tout sa ki sou tè a epi respekte lwa inivè a paske youn depan de lòt. Dezyèmman, kisa imanis lan li menm li ye? Imanis lan li menm, li se yon kouran panse ak refleksyon ki rekonèt nan tout diskisyon ke moun dwe gen yon plas spesyal nan mitan tout sa nou jwenn sou tè a. Twazyèmman, kominotarism lan se kisa l ye? Ebyen, li menm li se yon kouran panse ak refleksyon nan tout diskisyon kamit yo ki admèt ke li ijan, li enpòtan anpil e menm yon nesesite absoli pou youn mete ansanm avèk lòt la pou yo kreye bon jan kondisyon nan kominote a pou tout moun nan kominote a travay men nan men nan enterè kominote a pou kominote a toujou rete yon espas vivab kote se lapè, abondans ak lajwa k ap sèl kòk chante. Nan sans, men kèk pwovèb ou deviz zansèt nou yo. Ubuntu, Ubuntu, ki se ekri U B U N T U, se ki vle di se gras a nou tout ke mwen sa m ye a jodi a. Se kolòn ki bat. Yon sèl dwèt pa manje kalalou, men anpil chay pa lou. Katriyèman, lè n pale de respè pou grandèt yo se kisa l ye? Respè pou grandèt yo, se yon kouran panse ak refleksyon nan tout diskisyon kamit yo ki rekonèt ke grandèt yo genyen yon plas trè espesyal nan kominote a, paske se yo ki konnen. 1, Kijan pou pran tè a. 2, Sekrè ki plant yo. 3, Teknik pou plant yo. 4, Teknik pou fè lapèch. 5, Teknik pou fè elvaj. 6, Medsen natirèl la. 7, Fason pou garanti lapè ak bon fonksyonman kominote a. Sa vle di, pou mwen site sa yo sèlman, kidonk, apati de tout sa m sot site la yo, n ap konprann ke respekte granmoun se yon bagay sakre. Enben nan optik sa a, jiskaprezan m ap viv. E nou menm tou jiskaprezan n ap viv. Nou di 4 eleman pou 4 dimansyon ki koresponn a 4 pwen kadino. 4 fòs lespri abite yon kare nan yon wonn linivè ki pèmèt yon vrè inisye metrize lanati pou l pa esklav sa l pa konnen. 4 eleman pou 4 dimansyon ki koresponn a 4 pwen kadino, 4 fòs lespri abite yon kare nan yon wonn linivè ki pèmèt yon vrè inisye metrize lanati pou l pa esklav de sa l pa konnen. Ebyen, vodou se nanm mwen. Se pi gwo richès pou mwen. Hay, m pap ba w manti. M pap trayi bitasyon manman m ak papa m. E m pap trayi vodou ki se orijin mwen antanke nwa. Vodou se lanati. Lanati se lavi. Sous dlo yo, manman latè a, dife a, lè a. Se vodou. Vodou se lanati, vodou se lakonesans. Vodou se endepandans. Vodou se viv ansanm. Vodou se nanm. Vodou se ekite. Vodou se jistis. Vodou se sous lavi. Vodou se tout sa krisyanis p ap janm ye. Kwa senbo. Ebyen, li enpòtan pou n konnen tou, nou menm ki nan vodou, li enpòtan pou n konnen ki sa ki yon danti. Yon danti, ki sa ki yon danti? Yon danti, se yon ansyen moun ki te mouri lontan nan bitasyon an ki te antere sou regleman. Pafwa li konn antere tou vivan, konsa yo konn koupe tèt li tou. Men, se nan kolonizasyon ou jwenn blan kolon yo, lè yo t ap kite peyi a, yo te gen anpil lò ak pyès, yo te gen bwonz, dyaman tou. Yo te konn koupe tèt yon ansyen mèt mete sou li, e menm plant yon pye sabliye sou li. Se espri sa a, lè l rive yon lè, li konn chwazi yon pitit li renmen nan bitasyon an. Li pale ak li nan somèy li, li voye l al pran l. Souvan fwa lè w konn ap tande yo di w konsa gon ja nan tèl bitasyon. Enben ja sa se nan kondisyon sa a ke menm ansyen granmoun sa ki te sou bitasyon ki te mouri nan yon kondisyon ou yon lòt. Sa vle di kote ke e blan kolon te konn sere yon seri de lò, yon seri de lajan. Enben lè yo koupe tèt menm ansyen paran sa yo mete l sou lò sa yo te sere a, yo fouye tè yo mete l. Enben se menm kòb sa yo. W ap jwenn ke dèfwa ou konn wè e gran paran sa yo ki deja pa nan nati an, ki te deja travèse nan jan l te travèse a, w ap wè dèfwa avèk moun ke l renmen, ke l pale avèk li nan somèy li, epi l di w, m ap voye w tèl kote, al tèl kote lè w rive w ap jwenn tèl bagay, tèl bagay. Enben se nan optik sa a ke w te konn jwenn istwa sa yo. E. Jodi a m panse m te pran le swen e pou m pataje anpil bagay ansanm avèk nou. Menm ou menm ki gen kay ou e ou remake bèt ap pedi fè bri sou li nan nwit. Enben jodi a la, m ap voye w al byen dodo. Men kisa w ap fè. Pran 2 ti mamit grenn kafe, 2 ti mamit sèl, pran 7 pake souf lansan afetida, pran yon tèt aransò, pran 3 pake move fèy, move fèy sèch, pran yon fèy papye tenbre ak yon plim nèf, pran 3 mamit chabon dbwa, pran 7 gwo tèt lay vyolèt, pran yon aransèl an kè, pran yon egi nèf, pran 3 kalite fil, wouj, nwa, blan, pran yon ba savon lave san sèvi, pran dlo 2 towo kontre, men kijan w ap fè resèt la. W ap pile aransò a ak 7 tèt lay vyolèt ak yon ponyen sèl. W ap griye grenn tabak la san sik. Ok? M pa konn si w ap swiv mwen non. W ap griye. W ap griye. Grenn tabak la san sik. W ap ekri orezon. Michèf, Michèl Akanj lan nan fèy papye a. W ap limen yon gwo dife nan recho a. W ap mete aransò pile a ak lay la plis sèl la. W ap tou melanje l ak souf lansan afetida a. W ap boule l nan recho an an premye. W ap mete grenn tabak ou te griye yo nan dife a. W ap pete de grenn je aransò a ak egi a. W ap mete twa pake fèy sèch yo sou dife a. W ap vide de towo kontre a nan dife a. Tout sa m di w la, se andedan kay la pou fè yo, pou byen pafime andedan kay la, pou tout vye espri ekate yo de kay la e pou yo bliye l. Pou fini, w ap pran aransèl la, ou fè l fè yon sèl ak ba savon lave a, e pou makonnen fil la nan tout kò yo e pou koke l nan fetay kay la. Degaje w, m swete w pran enfo yo trè byen e m panse l ap mye ede w pou konprann egzakteman e kèk bagay ki kapab ba w sekirite lakay ou. E lòt bagay m ta renmen pataje ansanm avèk nou jodi a. Premye pa egzanp, si w ta devè nèt, sa vle di ou konn di gen anpil moun w ap tande k ap di, a mwen m pa gen chans. Si w ta devè nèt, anyen pa mache pou ou, men sa w ap fè. Pran yon kalbas vèt, w ap koupe tèt li. Retire enpe matyè ladan l. Sa vle di retire enpe e kaka kalbas la ladan l. Retire enpe kaka kalbas la ladan l. Epi, ak rès kaka ki ladan l lan, ba l dife. Epi etenn li. Prezante l 4 fasad. Pandan w ap kòmanse li sou kote solèy leve a, apre w ap fè envès kote solèy lan leve a. Epi w ap fè nò, apre w ap fè sid. W ap mande parenn Legba, parenn Legba pasaj. W ap mande manman jimo pasaj. W ap mande manman jimo pasaj. W ap mande mèt kafou pasaj. Ou mande kafou 1, kafou 2, kafou 3, kafou 4 pasaj. Ou mande gran chemen pasaj. Epi ou fè demand ou apre benyen avèk li. L ap tankou yon fiksyon. Note byen, se aswè, avan w al kouche, ou dwe fè sa. Donk, m panse nan pwochèn, m panse nan pwochèn videyo ke n ap gen pou n pataje ansanm avèk nou. E nou pral pataje, e pwochèn videyo n ap pral gen pou n pataje ansanm avèk nou, se sou konsènan pafen ke nou menm n ap itilize, se kòman ke nou itilize yo. Tankou lè n gen Popea, Rêve d'Or, Florida kòman n ka itilize yo nan pwochen randevou. E gen moun tou ki konn bezwen renmen al nan bitasyon yo. Men dèfwa yo toujou di bitasyon yo gen move je. So yo pè moun ki nan bitasyon pou yo pa detwi yo, pou yo pa manje yo. Pwochèn fwa, n ap gen pou n montre w egzakteman si w pral nan bitasyon an, kòman ou kapab fè tout moun rete tèt frèt e tout moun dwe mache sou lòd ou. E n ap gen pou n pale tou de balèn. Sa vle di, pou n konnen balèn nan ki sa l ye mistikman palan. E n ap gen pou n diskite ansanm avèk nou tou, ki sa ki dyab nan vodou an. Donk, n ap gen pou n pataje ansanm avèk nou tou. E ou menm tou, n ap gen pou n pataje ansanm avèk, e pou n pataje ansanm avèk ou, ansanm avèk ou tou. Sa vle di, ou menm ki gen mari ou, kòmsi ke mari ou, li menm ou vle pou se ou ki se mèt, mèt kay la, san ke l pa ba w pèmisyon avèk yon seri de bagay, n ap gen pou n montre w egzakteman kòman w ka kaptive nèg sa. Ou menm ki se gason, ke madanm ou li menm l ap otorize pouvwa l, l ap otorize dwa w paske se li ki gen aksè ak lajan, w ap gen pou jwenn pati pa w la ladan l pou konnen egzakteman pou di, pou wè nan ki mezi ke ou menm ou pral pran chèf kay la malgre se pa ou k ap depanse. E ou menm ki gen fanmi w, zanmi w, yon bon pwòch ou ki bliye w Ozetazini, ki bliye w o Kanada, ki bliye w Lafrans, e ki bliye w menm la an Ayiti, sa vle di ki pa sèvi ansanm avèk ou, ke w konnen ki te kapab ede w, n ap gen pou n pataje bagay sa ansanm avèk nou. Ou menm ki gen mennaj ou, ki gen madanm ou, ou menm ki gen mari w, ou menm ki gen kòmsi tout yon seri de ti chèn ki kache, de konjwen an ke w ta renmen konnen, n ap gen pou n pataje sa ansanm avèk nou. Pa bliye, pataje, pataje, pataje videyo a, abòne avèk chanèl la, e w ap jwenn tout videyo ke n ap gen pou n pataje yo. Deja nou di w mèsi pou ekout ou, deja nou di w mèsi pou travay sa ke w pral pataje a, ke pral chè pou nou an, e m panse w p ap regrèt non. Bye bye, à la prochaine.